M ap di bonswa, bonswa avèk tout fanatik Black Pierre yo, kòman nou ye, èske n ap kenbe? M ap di nou yon gwo mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, ki te kite yon kòmantè pou Black Pierre. Nou pati, nou pati, bourik chaje pa kanpe. Jounen jodi a, nou konnen ki sa l ye, se gwo seremoni prezidan Jovenel Moïse nan lakou Kap Ayisyen, kote prezidan an te soti a. Nou konnen jodi a, se antèman prezidan Jovenel Moïse, chèf nasyon ayisyèn nan. Mezanmi, n ap swete tout fanmi prezidan Jovenel Moïse kòdoleyans. Se konsa bagay yo ye, se konsa lavi ye, mezanmi. Se jodi a ki gwo antèman prezidan de la repiblik la. N ap swete tout fanmi Jovenel kòdoleyans, n ap swete yo kouraj, pa dekouraje, se konsa lavi a ye. Nou pati, nou trè prese, kote nou aprann konnen apre antèman prezidan Jovenel Moïse, popilasyon an boule yon gwo makèt ki te gen nan Okap, men nou aprann konnen makèt sa li menm se te pou yon boujwa nan youn nan mesye boujwa yo. Paske popilasyon an deklare kounye a yo pral mache sou boujwa, paske se boujwa ki gen peyi a nan sitiyasyon peyi a rive jounen jodi a, paske yo vle pou yo travay a pwòp tèt pa yo, yo vle pou yo gen yon lòt Ayiti, men pou yo ta gen yon lòt Ayiti, fò yo te kapab dechouke mesye boujwa sa yo anndan peyi a. Mezanmi, se konsa nou pote anpil detay pou ou, kote ke prezidan Jovenel Moïse li menm, pandan ke li nan mòg la, li vin bay yon fi yon revelasyon, li vin bay fi a revelasyon an, so kote li deklare si yo ta kite l antere jou ki 23, se jodi a, se vandredi ki 23, si yo ta kite l antere, konnen pèp ayisyen an p ap jwenn jistis li vrèman, paske di madanm ni, se la premyè dam nan Martine Moïse, piga yo kite l antere jodi a. Paske li p ap jwenn jistis li vre. Si l antere jounen jodi a, tout bagay ap bèbè, tout koze ap fini nèt. Mezanmi, se konsa detay yo ye. Èske nou tande, mezanmi? Kounye a, tout pèp ayisyen ta sipoze klere je nou pou nou wè nan kisa nou ye. An, se konsa tout bagay yo ap dewoule. Se kounye a pèp ayisyen vle kale je yo. Se kounye a pèp ayisyen vle met pye yo nan dlo pou yo wè ki kote yo kanpe. Paske vrèman ke se boujwazi yo ki genyen peyi Dayiti nan eta sa a. Lanmò prezidan an, lanmò papa nasyon an, li pa soti lòt kote, se kote mesye boujwa yo li soti. Imajine w, nou aprann konnen Reginald Boulos te pran 1 milyon de dola nan ONA pou l te travay. Men kote sa Reginald Boulos fè a 1 milyon de dola sa a? Li pa kreye yon aktivite, li pa kreye anyen ditou. 1 milyon dola sa a, li pase. E se konsa tou, avèk 1 milyon de dola, anpil bagay te ka fèt anndan peyi Dayiti. Avèk 1 milyon de dola, gen anpil devlopman ki te kapab fèt nan peyi Dayiti. Paske peyi Dayiti gen anpil pwoblèm ladan l. Peyi Dayiti gen anpil grangou ladan l. Peyi Dayiti gen anpil pòv k ap soufri pou pran 1 milyon de dola. Di m byen, nou menm boujwa sal sa yo, se nou menm ki gen peyi a konsa, nou menm sansi sa yo, se nou menm ki gen peyi Dayiti konsa. Se kounye a pèp ayisyen wè nan kisa yo ye. Se kounye a pèp ayisyen an vle kale je yo pou yo wè nan kisa yo ye. Paske peyi a pa ka fonksyone konsa. Ayiti ta sipoze jwenn yon chanjman. Se nou menm ki premye pèp nwa ki pran lendepandans. E jounen jodi a, nou wè nou pase an dènye rès pozisyon nèt, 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 nèt. Nou pa kanpe sou anyen. Se sèl Bondye ki ka di yon mo pou pèp ayisyen an. Se sèl Bondye ki ka retire nou nan sa nou ye jounen jodi a, nan sa n ap pase jounen jodi a. Se sèl lesyèl ki ka di yon mo pou pèp nwa sa a. Paske m santi nou anchennen, m santi nou mare. Paske n ap lite twò lontan. N ap lite twò lontan. Yo pete je nou pou n pa pale. Yo vle, yo mete yon brid nan bouch nou pou nou pa revòlte. Men m konnen fòk nou revòlte paske bouch nou la, nou sipoze pale, nou sipoze reklame tout sa ki bon, tout sa k ap vini. Se konsa tou, pèp ayisyen, se menm jan m t ap di l la, se lè pa itil pa la pou nou konnen kisa l te itil. Menm jan atis Fantom te gen yon mizik ki te di, Èske n ap tann se lè l mouri pou nou ba l respè, pou nou ba l valè? Nou menm pèp ayisyen se konsa nou ye vrèman. Se kounye a n ap wè kisa prezidan Jovenel Moïse, prezidan de la repiblik la, kisa l te vo. Se kounye a n ap wè tout sa Jovenel t ap pale a, nou wè nan kisa nou ye. Non. Aprann retire sa nan lespri nou. Paske se lè pa itil pa la pou nou konnen sa li te itil. Paske prezidan Jovenel se an favè pitit sòyèt yo li te ye, prezidan Jovenel se an favè tout malere pòv li te ye. Paske boujwa yo pran nou pou yo sapata nou, mete nou anba pye, fè twal kay pou yo pase. E li lè li tan pou sa chanje, paske nou pa kapab ankò. Nou di ase, ase, ase. Paske prezidan Jovenel mouri, se pou verite. Prezidan Jovenel mouri paske li pa gen de zak malonèt k ap fèt nan peyi a, li pa t ka sitire l konsa. Paske, imajine w, lè yon pèp vote w, li ba w yon eleksyon, li ba w yon pouvwa, se mete l mete w pou travay. Men, gen anpil nan nou ki kandida ki bay pèp la manti, pase vòt pèp la nan jwèt. Epi se konsa tou, n ap toujou ap soufri, n ap toujou vin rete avèk vwazen an, n ap toujou al pase mizè Brezil, n ap toujou al pase mizè Chili, paske nou p ap janm gen yon moun ki pou defann nou. Lè yon prezidan ta vini pou l defann nou, boujwazi a kanpe dèyè l, ofri l dè milyon, li ofri l konbyen avèk anpil lòt bagay toujou. Men sa k pase? Li lè li tan pou nou gen yon moun ki pou defann nou. Prezidan Jean Bertrand Aristide te vini, se menm bagay. Li pran koudeta 90, li ale. Li retounen 95, se toujou menm ti bagay la. Lè l ta vle pale pou l defann nou, non, yo di non. Yo ba li koudeta, li te retounen ankò. Preval vini, menm bagay la. Elta Pascal Toyo, Nanfi, Jean Claude, menm bagay la. Mezanmi, se konsa, se la m ap kite nou. Mwen prale, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Bye bye.